pou la premyè fwa, mwen di w byenveni. E mwen tyen a remèsye tout nouvo abòne m yo. M pap janm sispann di nou mèsi paske san nou travay sa pa tap reyisi. E ou menm ki poko pataje chanèl sa, sa w ap tann? Si w poko abòne tou, m ap ankouraje w fè sa. Ou pap regrèt. Anpil leson, anpil konsèy e anpil temwayaj tou pou ede nou grandi espirityèlman. Bon, jodi a, kisa nou vle pale jodi a? Jodi a nou vle pale de yon pwen ki vrèman enpòtan sitou pou yon ta de moun ki renmen zanmi. Apati de ki kritè ou pral jistifye ke yon moun se bon zanmi w? Se pwen sa nou pral jistifye. N ap fè yon ti ale epi n ap tounen tousuit. Yon vrè zanmi se yon zanmi ki la pou ou nan lè bon e lè movè moman, ok. Kisa yon vrè zanmi reprezante nan yon vi yon bon zanmi? De bon zanmi se tankou de sè, de konsè, de patenè, de kòlèg, anfen, nou te ka di yon moun ke ou ka konfye de sekrè san kè kase, san kè sote. Kote ke si w ap konfye zanmi sa sekrè a, li p ap tann kou w vire, li pral fè lapati mache. Li pa prale fè moun pou ou, ou di mwens yon moun ki p ap e pa le fèt ke ou eksplike l yon sitiyasyon, yon pwoblèm ke w ap travèse, epi k ap pwofite de pwoblèm nan pou li sal imaj ou, ok, pou li pale w mal, paske gen zanmi swadizan di l te zanmi w oubyen l se zanmi w, ki ap atann echèk ou, ok. L ap atann echèk ou, l ap atann kilè w ap fè yon erè, l ap atann, l ap prete atansyon, ok, kilè w ap fè yon fayit, kilè w ap echwe, ok. L ap atann si w ap reyisi, l ap atann kòman sa ap ye pou ou. Paske, ban m di nou yon bagay, ok, menm jan ti panse a di, mieux vaut être seul que d'être mal accompagné. Men m ap di menm jan an tou, mieux vaut que ou viv pèsonèl ke w gen des amis hypocrites, ok, aux alentours de ou menm. Dèfwa ou konn panse ke ou byen yon moun, swadizan ke ou panse moun sa se zanmi w, poutan moun nan pa zanmi w. E ou menm inosaman ou pran le swen tout sa k ap pase nan vi w, w ap eksplike moun sa. M ap di w yon bagay, le fè ke ou grandi avèk yon moun, ou di mwens ou soti nan menm lokalite, ou di mwens nou te fè menm frekantasyon lekòl, ok, nou te chita sou menm ban. Ou gen dwa fè yon moun, tankou ou gen dwa byen avèk yon moun depi lè w te timoun, m te ka sa yo rele zanmi danfans lan, poutan ke li pa zanmi w. Li te zanmi w a lepòk ke nou te nan lekòl la. Gen zanmi ki se zanmi dekòl, zanmi de klas, ok, zanmi de travay, ok, zanmi de fak, ok, lè m di de fak la, nou konnen fakilte, inivèsite, tout sa. Gen de zanmi kòmsi yo la avèk le tan. Kòmsi w byen avèk zanmi sa nan moman, nan okazyon, nan tan sa, se zanmi w. Men, yn fwa ke moman sa fini, pa egzanp, si se te yon zanmi inivèsitè, nou konnen ke nou fè katran ap etidye ansanm, dèfwa kou katran an fini, amitye an fini la. Ok? Amitye an fini la. Konsa tou gen zanmi ke w te gen, ce sont des amis ke ou te jis te konn salye yo, nou te lekòl, paske se nòmal, nou te lekòl, nou te konn fè gwoup de travay, nou te fè, nou konnen lè, pa egzanp, si w se enfimyè, yo gen dwa fè staj, yo fè yon gwoup denfimyè, yo konnen yo mete enfimyè yo apa antyè, kòmsi yo mete chak yon gwoup de 6, yon gwoup de 8, tout sa, pou yo pati yo nan chanm. Men san pou otan, youn nan yo pa janm zanmi. Ok? Yo gen dwa pa janm zanmi. Men yo jis ap chèche oubyen ap chache adapte yo, ok? Familyarize yo avèk gwoup lan, jis pou yo gen yon moman ki trè agreyab nan ti tan sa, nan ti peryòd sa, ok? Ki se peryòd de staj lan, tout sa. Kilè w pral jije yon moun se bon zanmi w, ok? Kilè w pral di yon moun se bon zanmi w? Yon bon zanmi se yon zanmi ki sipoze toujou la pou ou. Lè m di l la pou ou, li pa manman w, li pa papa w, m pa vle ke w al mete l nan lespri kòmsi ki pral ede w de A a Z, non m pa di sa. Men, omwen ki toujou prè pou l tande w, ki toujou prè pou l konprann ou, ki toujou prè pou l sipòte w. Ok? Ki toujou prè pou l sipòte w. Se pa yon zanmi, petèt, jodi a ou ka di l yon bagay, paske gen zanmi dèfwa, ou pale avè yo, ou dimwens ou eksplike yon bagay, franchman, pito w te al sou yon stasyon radyo, ou te fè mesaj lan pase. Touswit, lari gentan konnen l. Mesaj lan gentan ap eparpiye, ok? Fò nou fè trè atansyon avèk de moun ke n ap panse ki se zanmi danfans nou, ke n ap di se zanmi nou. Ban m di nou yon bagay. Toujou sonje kote ou soti, ok? E kote ou vle rive. Moun ki te soti ansanm avè w la, li te konn pase w. Lè li vin gade, petèt a l'avenir, Bondye travèse w, ok? Bondye chanje bagay yo pou ou, li p ap janm kontan. Menm si li te konnen, menm si swadizan li te pran pòz li te zanmi w, swadizan li te di ke l ap ede w, kòmsi li te konn ap plenyen avè w nan pwoblèm nan, e poutan manti. Pandansetan l ap plenyen avè w nan pwoblèm nan, tankou gen yon panse ki di, moun nan ap ede w chache kle a, e poutan kle a nan pòch li. Se menm jan avèk gen zanmi tou, ok, si yo pan m la yo vwayaje, ou menm pa egzanp ou Ayiti. Yo pan m la yo vwayaje, men lefè ke yo vwayaje, se kòmsi pò la ta sipoze tou fèmen pou ou menm pou w pa jwenn chans pou w vwayaje. Yo toujou mete nan lespri yo kote yo ye a se sèl yo ki ka rive la. Ou dimwens ou menm, yo pa ta renmen ou rive la paske yo ta toujou renmen yo menm si yo gen volonte, si yo gen bon kè, ok, pou y ap atann ke demen si Dye ve w ap rete sou telefòn ou Ayiti, w ap rele yo, w ap di entèl afè m pa bon, voye 10 dola, voye 5 dola, voye 20 dola fè m kado. Paske gen moun nan se konsa li ye. Li ta renmen pou li ta toujou, ou menm pou toujou twouve w nan sitiyasyon pou w ap mande l, ok, pou w ap mande l, pou w ap fè yon seri de bagay, kòmsi pou w ap achte figi l. Ban m di nou bagay. Ou wè lavi an, se kòmsi menm jan yo di la terre est ronde comme une boule, e menm jan yo di planèt lan se retounen l ap retounen, l ap vire. Ou pa konn kilè l ap tonbe sou pòpò la. Jodi a ou gen dwa ap soufri, men soufri avèk espwa, soufri avèk e kòman m te ka di sa, fyète pou konnen yon jou ke yon jou l ap jou pou ou. Ok? Se pa pa le fèt ke yon moun li ka posede 5 dola, 10 dola, pou ou menm pou pèdi dinite pa w la, pou w ap adrese l. Paske gen moun ki pa vo, gen moun ou pa sipoze adrese yo. Gen moun ou pa sipoze eksplike bagay yo. Paske le pli souvan gen bagay ke ou di yon moun, ou adrese li, ou vin santi ou pèdi valè ke ou menm ou te gen an. Paske gen moun li pa merite sa. Gen moun li pa merite sa, ok. M ap ankouraje nou, ok. Byen avèk yon moun, ou ka pale avèk yon moun, ok. Ou ka zanmi yon moun, men pou otan, moun nan pa zanmi w, ok. Ou gen dwa met nan lespri w ke ou konnen ke ou byen a entèl, e poutan o fon entèl pa zanmi w. Gen moun ou pa ka zanmi yo, gen moun se salitasyon ou ka gen avè yo. Gen moun se klase pou klase yo pami de moun ke w ap salye, men se pa moun ke ou ka vrèman antre nan sen w. Paske moun sa, swadizan ou panse ki zanmi w lan, se tann l ap tann kilè pou pye w glise pou tonbe. Se tann l ap tann kilè pou l tande yon jou ke ou pa janm travay nan vi w, ou pa janm anyen, ou pa janm marye, ou pa janm gon pitit, ou pa janm reyisi. Ok? Swadizan ou konnen ke moun ki zanmi w lan ou a di ke se yon moun ou konnen dè le pase, pandan ke ou konnen dè le pase a, li toujou ap atenn kilè w ap echwe. Konnen a ki tip de moun ke n ap fè zanmi. Konnen ki tip de zanmi ke n ap antre nan vi w. Yon moun gen dwa pale avè w, men sa pa vle di pou otan l zanmi w. Gen yon moun menm si w wè li yon vrè zanmi, se yon zanmi ki toujou la pou ou. Se pa yon zanmi petèt ou fin di l yon bagay jodi an k ap plenyen dèyè do w oubyen dimwens k ap pale w mal. Dèfwa, gen de moun pase pou kenbe yo nan lis kontak ou, pou konnen ke se zanmi w yo ye, se foul w ap foul lis kontak ou pou granmesi. Paske yo, menm jan pawòl la di a, yo son, yo pa vrèman, yo son, kòman m te ka di sa? M pa vrèman twouve mo egzat la, kòmsi yo pa vrèman benefik pou ou. Paske gen moun, gen moun swadizan ki zanmi w, yo pèmèt ke w retade nan vi w. Paske yo pa janm ba w yon konsèy, yo pa janm avize w yon bagay ki pozitif. Yo toujou kòmsi tout sa yo ap di w, menm si yo konnen sa yo di a se pa vrè wi, men yo jis di w sa pou dekouraje w. Yo p ap ankouraje w pou w avanse, yo p ap ankouraje w pou w fè pa. Ok? Yo ta plis renmen ke w rete nan pozisyon w ye a pou w pa janm pwogrese. Gen de moun pase w zanmi avè yo, pito se jis salitasyon w gen avè yo. E gen de moun tou, ou pa oblije kenbe yo si yo pa ka zanmi w. Pase pou gon zanmi ipokrit, swadizan w panse moun nan zanmi w, vo mye ke ou pa gen zanmi. li mye ke ou viv pèsonèl pou kont ou, ke ou gen yon seri de zanmi, swadizan ki zanmi w, ki se son de zanmi ipokrit, zanmi k ap manje do, zanmi k ap pale w mal, zanmi ki ta, anfen, m pa jwenn mo pou m di. Or ke gen yon seri de zanmi ki plis ke yon sè. Tèlman yo konprann, yo respekte w, yo ba w valè, yo konnen feblès ou, yo konn lè w ap soufri, yo soufri avè w, ok. Lè bagay la pa bon, gen moun nan menm si l pa gen pou l ba ou, sèt, men lè bagay la pa bon, li moutre w ke volonte, li moutre w ke li toujou la pou ou, li prè pou sipòte w, menm si pa ekonomikman, men moralman, ok, sikolojikman, li prè pou sipòte w. Men gen moun nan, li plis la pou l kraze w. Non sèlman l ap kraze w devan zanmi w, l ap kraze w devan swadizan si l konnen ou gen yon moun ke w te renmen, oubyen li gentan wè moun sa ka pote twòp bagay pou ou, li menm li pase kòmsi se moun nan te renmen a moun nan. Epi l ap bay tripotay sou ou, l ap pale kòmsi dwòl de ou, kòmsi se jis li pa ta renmen wè ou menm w ap rejwi nan bonè pa w la. Atansyon, konn kiyès ke n ap prezante nan vi nou kòm zanmi. Dèfwa pase pou nou gen yon zanmi, pou nou ap eksplike de bagay, demen si Dye ve, ki pral trayi nou, vo mye ke nou fè mari nou bon zanmi nou. Ok? Patenè k ap dòmi dèyè do w la. Dayè, se li ki ta sipoze pi bon zanmi w. Se avè l ou pase tan, se avè l ou kouche, se avè l ou leve, se avè l nou pataje tout dèzide, tou sa. Ok? Ke pou gen yon zanmi, swadizan ke l se zanmi w, epi ke l ap mennen yon vi ipokrit. Yon zanmi ou leve avè l depi timoun, sa pa vle di ke li zanmi w pou sa. Nou te gen dwa zanmi nan epòk laj lan. Epoutan, lè nou vin gran, nou pa ka zanmi. Panse nou yo vin panse diferan. Ok? Konpreyansyon nou vin pa menm. E moun nan vin gon panse opoze a ou menm. Avèk sa, moun nan toujou panse se li k pi bon, moun nan toujou panse se li k pi sipèsta, oubyen se li k pi sela. Non. Depi w wè se yon zanmi ou genyen li toujou prèt pou l rabese w, moun sa pa zanmi. Yon zanmi se yon moun k ap leve la, k ap lonje lamen ba ou. Si w tonbe nan wout la, k ap di w, e, fè efò pou wè si w a mache, l ap ba w men an pou w kanpe. Se pa yon zanmi pandan w ap lonje men ba li a, epi an menm tan l ap pouse w, oke? Fòk nou trè pridan. Se pa tout moun k ap di zanmi ki zanmi w vre. Dèfwa moun nan, se tann l ap tann echèk ou. Li ta renmen wè pou w tonbe, li ta renmen wè pou w toujou ap achte figi l, li ta renmen wè kòmsi li toujou ap pran pòz li se yon afè. Poutan, li pa anyen. Oke? Poutan, li pa anyen. Dèfwa moun w ap adrese, ou pral, w ap desann tèt ou devan l lan, sikonstans lavi ka pa mete w, oke, nan menm pozisyon a moun nan, paske se te moman pa l, men pou otan, gen de moun w ap rabese, li pa merite onè sa. Oke? Li pa merite onè sa. Gen moun tou, se pa tout moun ou wè. Gen moun se jis salitasyon, tankou m di nou, nou ka gen avè yo. Yo pa ka zanmi nou. Oke? Moun, yon moun ki ka zanmi w, se yon moun ki prè pou l sipòte w. Yon moun ki prè pou l tande w. Yon moun ki konn doulè w. Yon moun lè w gen yon bagay k ap fè w mal, se kòmsi se te li k ap fè w mal, k ap fè l, se kòmsi se te li bagay la ap fè mal. Se kòmsi yon moun k ap pataje pèn ou. Oke? Gen moun ki konnen lè pou zanmi yon moun se lè w pote trezò ba li, ou pote tout ja ba li. Non, se pa sa ki zanmi. L'argent ne fait pas le bonheur, oke? Se pa sa ki zanmi. Men se fason ke moun nan ankadre w, se kòmsi fason ke l respekte w, fason ke l konprann ou, e sipò ke l pote w moralman, psikolojikman, tou sa, oke? Paske gen moun nan, franchman, je vous garantis, mes amours, se pa tout moun ki merite amitye w. Gen moun ki te zanmi w, lè w ap analize moun sa, ou vin wè moun sa, li pa t sipoze janm nan vi w yon jou, li pa merite amitye w la, oke? Pa avèk yon moun kòmsi pou fè telefòn ou full. Si se de grenn moun, vo mye ke ou gen yon grenn moun ki zanmi w ki pa ipokrit, ke w gen 20 000 moun sou telefòn ou, ke tout se yon pakèt ipokrit, oke? Sa vle di se pa kantite moun nan, men se kalite moun ke w gen nan vi w la ki zanmi w la. Se trè enpòtan. Aprann konn kiyès de zanmi ke n ap met nan vi nou, konn kiyès de zanmi ke n ap frekante. Yon moun gen dwa gen salitasyon avè w pou otan ke l pa zanmi w. Paske yon zanmi se yon zanmi ki toujou la pou l pote konsèy. Yon zanmi la ki pou toujou ba w, mete w sou chemen, oke? Si w santi w febli ki ka remonte w moralman, oke? Si ou menm tou gen de bagay k ap travèse w, ou konnen ke ou feel free, ou santi w open, ou santi w relax, ou santi w alèz pou w eksplike moun sa, sa k ap travèse w la, paske w konnen ke l ap analize l e l ap pran sa an kè, oke? Men gen de moun, ou di l yon bagay, li pran l, se mache anpil l al fè avè l, se pale l al pale w mal, se fè l al fè moun pou ou. Atansyon avèk ki tip de moun ke n ap frekante, swadizan nou panse ke se zanmi nou, ki pa zanmi nou. Yon zanmi se yon moun, non sèlman ki ka kanpe pou ou menm si li pa kretyèn, men omwen l ap site non w nan priyè l, oke? L ap site non w nan priyè l, l ap mande Bondye pou l fè wout pou ou. Se pa moun nan pandan se tan l ap priye avè w la, epi an menm tan, anba kle a, l ap ede w chache kle a, epi, oubyen k ap priye avè w pou delivre, epi kou delivre, li gen ògèy, li gen rankin, li gen tout pwoblèm de sa. Ok? E m swete ke ti mesaj sa te enpòtan. M ap ankouraje nou, si w poko abòne a chanèl sa, pa soti sou chanèl sa san w pa abòne. M ankouraje nou, nou pa ap regrèt. Si w te renmen ti videyo sa, kite yon like, kite yon kòmantè e pase yon bòn sware. Ke Bondye beni nou. Se te Miss Herbine Chipiro ki te ankò yon fwa lakay ou. Bye bye mes amours. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.